Kot timoun lan misye pral manje la? O, jan n ye, jan n ye, fò m sove timoun lan. Jezi, m vle sanble ak ou. Nan langaj, nan konpòteman. Menm nan zanmi m ap frekante. Fò m pran plezi nèt ale. Adorasyon m yo va pi efikas. M a tounen nèt fotokopi ou. E lè y ap chèche w sou latè, y a jwenn ou nan mwen Jezikri. Menm nan zanmi m ap frekante. Mèt di yon sèl pitit mwen genyen. Sèl Fredley sèlman k avè m wi. Tout kote m ye la l toujou la wi. Oh! M sezi. Papa mwen dakò pou m fini nan men. Papa mwen dakò pou m fini nan men. Papa mwen dakò pou m fini nan men. Pa jan sa ye. Frè, fò m fini. Frè, Wi. Ede m silvouplè. Pran san w, pran san w pou pale. Sa k pase? M wè w ap kouri la w bouke anpil wi. Ede m. Ede w nan kisa? Se yon bòkò ki ta pral fè simagri ak timoun sa. Timoun nan, li voye zonbi al chache l. Ede m. Ede w kòman? Ede w kòman? Priye avè l pou ou oubyen? Non, e pa priye. Enben, kisa pou m fè? Bòkò an ta pral tiye timoun nan. Ede timoun nan, Bondye ap beni w. Ede l, Bondye ap beni m. Nan ki mwayen? Mete ajenou, m ap priye avè l pou epi pou m ale. Men m pa konnen nan ki fason non. Oh. Sa k pase m la? Bagay la genlè pa mache. Oh. M pa konprann. Non. Kot Badigan? Fò m al sonde nan ason yo pou m wè wi. Kwè Badigan k ta fè m sa? Oswa e dyab la k ta pwisan? Frè m, yon timoun m ap sove wi frè m. Kòman, ok, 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 talè. Kòman w ap sove timoun nan? Non, yon simagri bòkò an t ap fè. M panse yon granmoun li ta pral touye, yon jèn wè ti pitit sa, li di l ap touye, l ap touye poutèt manman l dwe l ankò. Manman l dwe l ankò pou ti pitit la. Ti pitit la, pran l pou mwen frè m. Kòman? Lè w di pran, kòman? Pran l. M a mete l lakay li. Non, oh, non, talè, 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 talè. Kanpe, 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 kanpe la. M ap mouri, menm si m konnen m ap mouri apre. Bay, a bòkò m ap travay. Badjigan m ye. W ap travay a bòkò a, ou se badjigan bòkò a? Wi. Men, vwala, ban m di w. Mwen menm mwen kay m avèk madanm mwen, e Bondye pa t ban m yon flach ni yon limyè li te di m li t ap voye moun sou wout mwen. Tout mès li se mès papa l. Tout lajounen se labib, labib, labib. Anyen ankò. Epi manje. Humm. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu qui lent à la colère et qui riche en bonté, Dieu lè l pale, letènite anvayi. Dieu qui fait grâce à tout kè repanti. Nou apwoche devan twòn beni w nan minit sa, Pè Toupwisan, pou nou remèsye w pou gras ou, pou amou w, pou favè w, pou fidelite w, pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè atravè lavi nou. Nou reyalize nou menm e pa bon nou bon pase sa. A chak minit, a chak è, pa menm a chak segond nou fè sa k pa bon devan je w. Men nan minit sa, Pè Toupwisan, n ap mande w pou w lave nou, pirifye nou. Pandansetan, Pè de glwa, mwen pral li kèk pòsyon nan Bib ou mete nan men nou an kòm yon zam pou n goumen kont tout vye bagay lemonn ka ofri nou, kòm yon zam ou mete nan men nou pou n konbat avèk lachè, pou n konbat avèk tout vye espri demonyak, Senyè Dye. Nan minit sa, Pè de glwa, m ap mande w pou avèk mwen, Pè Toupwisan, piske m reyalize si se pa ou menm ki kanpe avè m, travay lòt moun k ap veye m yo pa vo anyen. Si se pa ou menm ki kanpe pou mwen, si se pa ou menm ki met Bib sa nan men m, alèkile m pa t la ankò, alèkile m pa t egziste ankò. Nan minit sa, Pè de glwa, m ap mande w pou w veye sou frè m, veye sou manman m ki toujou nan lari a, veye sou frè m nan, veye sou papa m, Senyè Dye. Tanpri, Pè Toupwisan, avèk nou, avèk nou. Tanpri, Senyè Dye, menm jan w konn fè l deja, konble tout vid nou genyen nan mezon sa. Nan minit sa, Pè de glwa, pa kite m poukont mwen pandan m pral li kèk pawòl nan Bib ou ban mwen an. Mete yon espri disèneman nan mwen pou m kapab konprann tout sa m pral li yo e yo va rekonfòte m. O non de Jezi Kris nou tanpri w. A Dieu seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Kòman m pral fè antre lakay mwen avè l? Mwen pran pou fè sa pou Bondye. Fè sa. Men Bondye m ap sèvi a pa di m anyen non. Non. Menm si bòkò ap touye m apre wi. E vi timoun nan m sove. Men Bondye kisa pou m fè nan ka sa? Pa t ban m pyès flach, pyès limyè. Antouka, ban m di w. M pral lakay mwen, m ap priye pou m mande Bondye kisa pou m fè nan ka sa. Frè m ki bò m pral ankò frè m? Pran timoun nan nan men m non. Si w kite n ale frè m, nou toulede k ap pase wi. Pito w sove timoun nan, ou kite m mèt mouri apre. Menm si m konnen dyab lan pwisan, Bondye tou pwisan. Ede m, ede m non frè m, ede timoun nan non. M konnen m ap mouri apre, ede timoun nan. Men timoun nan ap kriye devan w. Se ajenou pou m mete nan pye w frè m. Non, pa bezwen. Oh, non, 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 pa met ajenou devan m. Se sèlman devan Bondye sèlman ou gen pou w met ajenou. Sèl Mèt e Senyè nou dwe adore. Mwen, m pa yon lòm mwen. Men l ap kriye non. Ede. Mwen pa gen le chwa. M pa gen le chwa. Mèsi. Mèsi. Mèsi, wi, mèsi. Mèsi. Dakò, dakò, sèvitè. Mèsi. Dakò. Mèsi. Bon. Mesye, kòman m pral antre lakay mwen la tou pandan m fè chwa sa? M chwazi pran ti pitit la vre. Madanm mwen, m gentan konn ki moun li ye. Pral tèlman pale. Men Bondye, sof sa m konnen, m konnen w tou pwisan. Pa gen w pa ka fè. Ou pa t di m anyen, men ke volonte w fèt. Ke w manifeste prezans ou nan chwa sa ke m fè a. Ke w kanpe avè m nan tout batay m pral mennen yo. Travay ou k m ap fè, Senyè. Kèt mesye! Depi lè m konnen m ap travay, premye fwa sa rive m nan vi m wi. Hein? pou m ap fè yon sakrifis. Apre lè m pantan, pou m wè se atè m ye, m pa wè timoun, m pa wè kouvèti. Yow, lespri m, sa lespri m di m nan se sa. Si se pa kouvèti k pran timoun nan pou l fè lajan avè l, oswa pou l pote l bay. Yow, wè se kouvèti k ta fè m sa, m ap manje l, m ap manje menm kaka nan bouda fanmi l. Les trois compagnons de Daniel dans la fournaise. Le roi Nebucadnezar fit une statue d'or haute de 60 coudées et large de 6 coudées. Il la dressa dans la vallée de Dura, dans la province de Babylone. Le roi Nebucadnezar fit convoquer les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les grands juges, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces, pour qu'ils se rendissent à la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebucadnezar. Alors les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les grands juges, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces s'assemblèrent pour la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebucadnezar. Lajan krim wi. Ki grandi misye, ki fè misye kote w wè l ye la. Misye konn tout bagay mwen wi. M bay misye tout sekrè m wi. Si nèg la badigan m, fò m bay nèg la sekrè m wi. Kwè e misye ki ta fè m sa? M ap manje l. Misye konn tout sekrè m. Non, fò m chache konn misye, kot misye ye. Fò m chache kot misye ye, m pa ka pèdi tan. Wè, si se ta li ki ta fè m kaka sa, gade, lavi l fini ak tout fanmi l nèt. E mèt siye k pou leve nan lakou misye. Bondye. Oh. Bondye m ap mouri. Mwen enpadonab devan papa. M sove timoun nan. Men kounya m pral mouri. Mesye m ap mouri vre. M pa t sipoze. M pa t sipoze trayi papa. Mwen Bondye papa ap touye mwen. Sa m ta fè la pou m jwenn padon ap devan papa. Bon kè m ki mete m la. Timoun nan pa t ka mouri devan je m. Timoun nan twò inosan. E paran t gen pwoblèm a misye menn. Papa ap touye mwen. Sa m ta fè nan ka sa Bondye. Sa se gran wòch. Wòch. Gran wòch. Gran wòch. Wè la, se la tout sekrè m kache. Se paske m fè w konfyans. Wi, papa. M vin la avè w. Wi, papa. Ou wè boutèy sa w wè k la? Wi, papa. Se avè l m ka tchwe tout moun. Wi, papa. Menm ou menm ki fè erè, m ap tchwe w avè l. Wi. Boutèy sa, boutèy sa m ap gade an. Wi. Tande sa m di w la wi. Wi, papa. Pa trayi konfyans mwen. Wi, papa. Sa se gran wòch. Sa e la tout sekrè m kache. Wi, papa. Ou wè boutèy sa? Wi, papa. Se yon boutèy ki frajil anpil. Wi, papa. Ou wè san li, m pap ka trete yon moun. Tout fòs mwen ap redwi. Tande sa m di w? Wi, papa. M gen yon plan. M gen yon plan. Fò m touye boutèy lan ki tout fòs li. M pa gen dwa mouri konsa. Si l pa ka padone m, m ap kraze boutèy la. M pral dèyè boutèy. E mwen t rele kouvèti an. Avèk boutèy sa, misye t pou koube devan m. Misye t pou met ajenou lan pye m. Ak boutèy sa, mwen menm m ka fin a misye jodi an la. Mwen menm m pa fout jwe. M sot lan fout gran lakou tou mwen menm. S on ti inosan. Misye ta pral touye a boutèy sa. Non sa pa pase devan m. Mwen m konn fè krim a misye m pap fè sa a misye menm. Ti bebe sa, misye pa gen dwa manje l. Mwen m pral fè misye respekte moun mwen menm. Oh! Kyèt! Gade m tande yon gwo bri menn. Oh! M genlè pa ka fout dirije w. Genlè e papa a k ap pale sou mwen la. Reveye w! Sa k ap pase konsa? Ah! Kouvèti! Ou fout trayi m! Mwen m pa gen pou fout pè w! Wè, ou pa gen pyès padonab devan m! M ap manje w pou sove a! Manti! M pa gen pou m fout pè w! Mwen menm, mwen menm kouvèti, m ka fout pè w ankò! M konn patisipe avè w nan tout vye krim, sa m pa fout pran nan men w! M pa pran nan men w, m pa gen pou m pè w! Si gen pou pè, e mwen pou pè kounya! Bouchon boulo lan men m, e mwen t rele kouvèti an! Se yon ti inosan l ye! Ou pa gen dwa fè krim sou li! Mwen m pran sa mwen menm! Valè lajan krim ou manje, e la e lajan krim mwen grandi w. Gade, gade lè misye devan m nan. Yow patwon, fout mwen boutèy mwen tande. Ou wè se pa pou boutèy sa, pou li m ap manje tout fanmi w. W ap regrèt si w te fèt. Manti! Si m pa ka jwenn padonab devan w, m ap fout kriyasye l!